konn sa deja, zo. Pafwa, lè yon nèg chwazi ofri fanm nan yon seri de bagay, se paske l santi l byen lè l ap fè yo pou fanm nan. Se pa paske l pa konnen ke fanm nan ka gen yon lòt nèg. Se pa paske l pa konnen madanm li ka taye. Gen nèg ki di l jis pou l ka gen konfyans nan tèt li. Se pa paske nèg la pa konnen ke madanm li ka kite l demen si Dye ve. Se pa paske nèg la pa konnen ke yon lòt nèg ka taye madanm li nan men l. Gen anpil bagay. Wè, ban m di w sa, mon ami. Wè lè w se yon jèn gason, pa janm bat pou w viv avèk dout nan tèt ou. Oke? Admèt ke vi an se yon jeng li ye. W ap fè rankont avèk predatè yo, w ap fè rankont avèk ti brebi yo, w ap fè rankont avèk ti bèt volaj yo. Menm jan an tou, w ap fè rankont avèk de trik ou pa t menm konnen menm. Wi, nou tout konnen sa yo egziste. Men kisa n ka fè, frè m? Nou pa ka fè anyen non. Èske yon nèg pral di w mwen m p ap gen madanm pou sa? Yon moun fou ye, zo. Ou pa ka di w p ap gen madanm non, paske ka gon nèg dèyè pòt la, paske ka gon nèg ki ka taye lanmou. Wi, bagay sa yo egziste, men èske w pral fè vi w ap fokis sou sa jis pou w pa avanse ak lavi w? Hum? Ou ka pa bay fanm premye plas nan vi w. Rèv ou pi enpòtan ke tout bagay. E sa m ka di yon nèg. Make sure ke rèv ou pi enpòtan ke tout bagay. Make sure w travay ni lè w gen fanm, ni lè w pa gen fanm. Pa rezime lavi w sou fanm, bro. Fanm se tankou yon klima li ye. Kit lapli ap tonbe, nou pral travay. Kit gen solèy, nou pral travay. Kit gen nèj, nou pral travay. Toujou met grenn nan mouda w pou travay. Pa al panse ke, oh, m gen madanm pa m, bagay sa yo. Non. Pa gon nèg ki pa konnen madanm li ka twonpe l. Sa ka rive nèg la di, mwen madanm pa m nan jis yon.